M ap voye yon gwo mèsi espesyal ba yon otorizasyon ki se komisè gouvènman an. Voilà. Voilà, bagay la nan goumen la. Sitiyasyon konplike la, zanmi entènot. Voilà. Pil kout bal. Voilà. Anpil kout bal. Voilà, moun se atè yo ye nan imigrasyon an. Ou kapab ap konstate la. Voilà. Voilà. Se yon sitiyasyon konplike nan moman an. Voilà, ri Lama. E nan moman n ap pale a la, bagay yo konplike, bagay yo konplike, zanmi entènot, ou kapab ap konstate l, vwala, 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 e sitiyasyon panik, pa bliye, ou sou gwo chanèl lan, ou sou Tande Koze, zanmi entènot, vwala, anpil detonasyon, moun nan imigrasyon poko ka sòti la, e nan moman n ap pale a la. Bagay yo vrèman dejenere, vrèman dejenere nan ri Lama. Ou kapab ap konstate l, zanmi entènot. Sitiyasyon konplike, moun yo poko kapab sòti, moun yo poko kapab sòti anndan imigrasyon an, zanmi entènot, malgre tou, vwala. E la. Moun yo ap fè dilijans. Y ap kouri. Y ap gade pou yo kòman kapab sòti. Vwala. E vwala. Se yon sitiyasyon. Vwala. Bagay yo mangonmen la. Bagay yo mangonmen la. Bagay yo mangonmen la. Zanmi entènot. Ou sou Tande Koze nou menm kèlkeswa kote evènman li menm li ye. Nou la enben pou nou pèmèt ou viv kòman ebyen sa ap dewoule la nou egzakteman vrèman nan ri Lama e anpil detonasyon.